w vye kouzin nan, ou pa janm vin kote m nan Milouz. Manman m di m pa mennen tèt kòlè. Epi men kòch mwen, men m wè tèt li monchè. Sa m pral fè? Gran ti gason kounye a, yo marye, yo gen pitit, yo gen madanm. Sa vle di, fèt atansyon. Tout sa di w, di wi, ou di non, kontra. Oh oh! Mwen menm. Gran ti gason kounye a, yo marye, yo gen pitit, yo gen madanm. Sa vle di, fèt atansyon. M pap vin sòti wont devan ti sangwen non mwen menm. Wi manman, e ou m jis di sa. Mwen di sa. E pè m pè pou m al di paran m sa. Ou konn paran m se yon moun ki Ou konn kiyès ki rele papa w? M pa vle al di paran m sa, m pa al nan kont avèk paran. E pa ou pou m di sa manman. Sitou si papa w wè i bèl, l ap manje 50 goud nan men l. Ou konn jan papa w visye? Mwen m pa vle soti wont devan fanmi yo mwen menm. Yon sèl grenn pitit la vle di yon sèl grenn je a. Ou konn jan papa w visye? Men manman, moun nan renmen m anpil wi. Sa ok, sa t di w l renmen w? Kòman w fè sa? Nou te rankontre deja. Sa w konn de renmen? Epi bon, e pa ou k dwa di m kisa m renmen an. Mwen m potko konnen w te prè pou renmen non manman. Non, ou pral esplike m kounye a kisa k renmen an? Pou w di m sa m konn nan renmen. Ou pral esplike m kisa k renmen an? Mennen, mennen kòch ou a kote. Piga w al pran moun tèt kòday. Woy, sa manman m ap di la? Ok. Se chwa m fè wi manman. Ou pa ka fè chwa m mwen non. Ti Sofia mèt ale. Men konsa manman pouse m? Ou mèt ale ti Sofia. Men manman ou pa di m kilè pou m vin avè l non. Lè papa m pa la? Tann lè visye w la pa la wa mennen l pou mwen. Yo voye n chodyè l ak grate anndan an la visye a pa janm manje. Humm. Manman m di m pa mennen tèt kòlè. Epi men kòch mwen, men m wè tèt li monchè. Sa m pral fè? Manman m pral jwe anpil nan men. Epi mwen menm, m renmen. Manman m pa ka fè m. E m p ap mennen l devan kot paran m tou. Paran m se yon nèg ki visye vre. Li pral fè m pran kòb ba li vre si m al di l sa. M ap fè l san paran m nan. Mesye! Kot Milouz la? Depi maten Milouz ap fè kafe, menm wè m pa wè l. Gade yon derespektan mesye. E vye fanm sa yo k ap mete esans nan sòs pwa wi. E menm yo menm sa. Milouz! Milouz! Sa w genyen ti sangwen? Ou wè non vye kouzin nan, ou pa janm vin kote m nan Milouz? M ba l. M pa ka nan bagay sa non mwen. Manman m konn ban m goute wi. Chita. Ebyen flanke tay ou non. Bon, m pa nan afè avè w. On sèl vye chèz ki la, ou te kraze vye chèz la. Kòman w ye Milouz? E padon wi m ap mande w Milouz. Aprè, lè konpè a rankontre avè m ankò, konpè a di konsa, m pa t dwe di pete santi nan kay la. Men Milouz, ou sonje w te pete santi nan kay la vre? Hum! M ta pouse yon kalòt ou kò wi, paske ou pap kite. Milouz, sa t ap fè ti Sofia Milouz? M pa rele w pou nou fè kont ankò. Nou pa nan rive nan moman pou n ap plede fache ankò. Sa n ap fè ti Sofia Milouz? Sa ti Sofia genyen? Milouz, m wè ti Sofia gon on ti mafi, i byen avè l. Yo al lekòl ansanm, m konnen timoun yo e de timoun yo ye. Men, Milouz, ou pale a ti Sofia, ou fè ti konsèy avè l. M fè ti konsèy avè l. Li pa di w li nan renmen, pa vre? Non, li pa nan renmen. M wè ti Sofia byen degaje lekòl la. Avan yè, nou vann ti kabrit la, nou voye peye lekòl la. Men, èske w ka rele ti Sofia pou ti Sofia ban m ti konsèy? Paske m voye ti Sofia lekòl, ti Sofia sipoze ede m si ti Sofia al lekòl. M bezwen ti Sofia di m kèk bagay ki gen nan lavi a, paske lè w fè pitit, yo di w, bourik la fè pitit ay, se pou do l poze, pa vre? Ki konsèy ti Sofia pral ba ou? Ti Sofia lekòl. Moun ki pou ba l konsèy. L ap montre w li. Mwen m fè mwayen. Ou mwayen, manman w pa t janm mete w lekòl, w ap ret konsa, w ap mouri konsa. Men, tout kòb mwen nan ti Sofia wi yo pase. Tout vye swe a m, e nan ti Sofia wi yo pase, Milouz. Mwen, mwen travay pi di pase w. Ou menm e pou manje w ap kriye. Vye chodyè yo konn cho nan tèt ou pou fè manje, pou vann manje pou nou sove Ti Sofya. Vye wou a konn rèd nan kò. Menm gon ti jaden anba, nan jaden nabou anba, e mwen ak Ti Sofya ki konnen. Ou menm, depi lè w ap fè manje nan mache sa, menm wè m pa wè w. Antouka, Milouz, rele Ti Sofya pou mwen. Ey, kote dat sa? Men mwen, manmi. Chita la. Bonswa, papa. Kòman w ye? Men, ou t al lekòl la? Wi, m t al lekòl la, papa. Men, Ti Sofya, jodi a, m mete w lekòl, pa vre? Ok. M fè mwayen 1. E lè m t ap fè mwayen 1, m te konn A B C D F Z X. Pa vre? Men m pa t fin konn tout lòt yo. Kounye a, yo di lè bourik la fè pitit ay, se pou do y al poze. Kounye a, m gen yo, m gen Milouz. Ou pa genyen m pa pitit ou. Frekan. E sa m ay avè w la wi. Manman kite l pale. Lòt jou la, ou fon sòs pwa, ou mete esans ladan. Ou ret lakay la, ou pete soti nan kay la. Manman kite sa, kite pa m. E sa m ay avè w la wi. Wè konn papa w son frekan li ye. Papa epi tou, m ap pale de sa, m gen kèk bagay ke m anvi di w tou wi. Men Ti Sofya, kisa w pral di m? Ti Sofya, jan manman w ap pale avè m nan, se ou ki pou ban m konsèy wi Ti Sofya. Mwen m ap kase dyòl li wi. E pa sa papa. Ou pran wòch, wè pran wòch Ti Sofya. Ou pa pran wòch la non men. Pa dèl manman. Kite m pale avèk papa. Ok. Wè papa, ou mete m lekòl. Gen yon bagay ki rele ke savwa viv. Vwala. Wi. Kisa m di w papa? Fatra viv? Non papa. Ki figi l sa fatra viv la? Manman kite. Ebyen, kite Ti Sofya pale, ou k ap pale a, èske avè w m ap pale a? Manman kite sa m ap pale avèk manman. M pale avèk papa. Papa, gon bagay ki rele. Ou wè, y ap pase pale a, li vann manje a, menm yon ti graten boule li pa pot nan kay la. Si ou di m pa konn fè manje, m p ap ba ou. E pou al fè pè, vye pè, vye granmoun pè de woulo la ba w manje. Tann mwen Ti Sofya, bon m pale a Milouz. An mèt pale Ti Sofya. Gon bagay ki rele savwa viv. Men papa gen kèk bagay ke w ap fè nan kay la m pa renmen. Ti Sofya, anvan w di m pa renmen l, Ti Sofya, lè l fè manje yo Ti Sofya, e pa kite pi gwo bòl la nan kay la, lè m fin manje pi gwo bòl la ankò, dezyèm gwo bòl la, li pa met manje ladan non Ti Sofya. Men papa, e pa de sa m ap pale ansanm avè w papa, men fò w konprann de kisa m ap pale ansanm avè w. Talè, anvan nou pale, ou pa gen ti manje anndan m grangou wi. Papa pa genyen papa, lè m fin pale ansanm avè w, m ap ba w manje, ok. Ki manje w ap ba li a? E li k te bay kòb la? Ki manje w ap ba li a? Tout manje konn de gason wi ki manje plis ke fanm. Nou menm, nou menm, n ap gratis, nou bay moun manje, nou p ap met gratis sou. M ale non. M mèt leve papa m ale. Ann pale pitit mwen, m prale. Ti Sofya ou t al lekòl kounye a w ap pale pawòl lekòl yo avè m, w ap pale jan pou m jere bagay. Papa ok, ou t ap pale, kisa m te sot di talè a? Ou di fatra viv. Sa fatra viv la? Tifi ap pale de fatra viv. Kite l pale non Milouz. Oh oh. Savwa viv. Satra viv. Papa, ok, let's talk. Ou mèt di m nan zòrèy la, ou konnen tande a vini lwen. Savwa viv. Savra viv. Wi, savwa viv. Savra viv. Savwa. Savra viv. Sa li wap fè tout bagay sa oh oh. Ok. Savra viv. Ok. Ok. Papa sa m te ka di w, gen de jan w ap fè nan kay la m pa renmen. Gen de jan w ap pale avèk manman m nan kay la m pa renmen. Li te mèt sa w te bay nan kay la, manman m ap gen pou l fè manje. Ti Sofya, depi bon graton an m ba nan pawòl anpil avè l. 100 pyas li konn bay, li konn bay kòb 100 pyas. Ti Sofya, lè m ba ou 100 pyas, w ap fè dlo sikre, w ap achte mayi moulen, w ap achte spageti, w ap achte farin, ou fè donbrèy. Ou bon mwen pa santi m gon fòs. Ti Sofya, si pa 100 pyas, menm 25 pyas, m pa jwenn achte kleren non. Alo? Kiyès sa? Mwen? Oh, Braza? Ey, men konpè m. Eh, vin non. Ebyen papa, n ap pale talè papa. Kèk boutèy kleren pote pou li, visye. Ou mèt vini wi kòpè. Kiyès ki madanm ou an? W ap pale talè. Ti Kiyès ki madanm ou an? Ti Sofya, anvan konpè, konpè ou mèt avanse wi. M pral pale ak konpè Braza la. Ti Sofya, sa w ap fè pou mwen, si w pa vle m fè kont a manman w. Madam Milouz. Men konpè a sa yo reponn li non. Sofya. Li defo wi konsa. Pè a. Kòman w ye, kòman w ye gason? Pa pli mal non. Eklere Pase la, pase pa dèyè. Pou visye sa. Pase la. Kòmsi si w yon bagay nan men w menm madam, se kleren t nan men m? E e eklere mwen n ap mache bwè nou. W ap bat mwen? Wa chita konpè. Vin non. Chita kot Ti Sofya. Pa touche l non. Non, m p ap touche l. Ti Sofya pase la. Chita la Milouz. Milouz, chita la. Pa manyen m. M p ap fè l anyen non. Pa manyen l. Ebyen Ti Sofia chita. Anben, ou mèt kite chita. M te pot yon ti kòb ba ou, genlè prefere m ba ou l m ale. Ou mèt chita, ou mèt chita. Chita kot Milous la. Non, ou mèt kite Ti Sofia chita. Chita Ti Sofia. Ti Sofia p ap chita la, pase la. Visye w tande l pot kòb w ap vin. Chita, chita vye konpè, chita. Dakò. Ou p ap ka chita kote l, pase la. Papa, m mèt al de chèz ba li chita. On sèl vye grenn chèz la, w pa konnen visye a te kraze l nan goumen pou manje. Ale Ti Sofia, granmoun ap pale, ale. Ti Sofia, pale manman w, pale manman w. Ou kole l twò pre. Madam, silvouplè mwen wi. Èske w konn mesye a deja Milouz? On soumoun li ye wi. E pa fanm non, on soumoun li ye. Gen dwa e renmen l renmen m sou ou la ou pa konnen tou wi. Li kisa? Hey, men papa, kisa m te di papa? Menm pou m ta tou, oh! Papa, m pa t pale avè w konsa. Mwen eseye konprann manman m tou, papa, lè y ap pale ansanm. L ap chita, l ap chita epi n ap tande sa l ap di a. Ebyen Ti Sofia, èske se lekòl la yo di w sa Ti Sofia? Papa, kisa m te di talè a? Bon l ap pete anndan kay pou m ap pale a mesye ti sangwen pou m. Ou konn bagay sa tou? Ou konn bagay sa tou? Bon l ap pete anndan kay. Tout sa e ou k fè l! E ou k fè l! E mwen k fè l! E ou k fè l! E mwen k fè l! Mache esplike tout moun nan katye a. E mwen k fè l! Depi w wè ou pa kite graten pou ou gen tout kalite pwoblèm. Antoulèka m bezwen mesye a pou m pale avè l silvouplè ban m yon ti chans m ka pale avè l ok. Ou kleren pou li pou l bwè, visye menm jan avè l. Ou siwo myèl ki nan boutèy la madam. Talè. Manman ou mèt ale kite m pale. Hey! Talè, talè, n a pale, tande! Sa m ap di avè w, visye. Kite yon ti graton mwen wi. Vini rete, vini, vini, vini tande sa m ap di pè a. Kòm manman Talè, talè, konpè. Di Ti Sofia sa w ap di la pou m al avè l. Ti Sofia tann mwen. Pandan w kot konpè m nan. Ey, ban m di w pa. M pral fè kafe. Kite ti kafe pa m. E rete yon ti graton mwen. M ap krache ladan. Ou mèt krache, m ap manje. M p ap kite visye. M mèt visye. Manje, manje, manje Milouz gou. Te mesye pa nan sòm avè w. Madam ou mèt ale wi madam. Ki bò m prale kite pitit fi m nan kanpe avè w la? Ou sot ba ou Men kisa m te sot di talè? M pa di w se Bon ti kòb. M pa mande kòb. Men Ti Sofia, lè moun ap pale Ti Sofia, tande sa moun ap di Ti Sofia. Talè n a pale pawòl pa nou. Pale mesye. Sa k rele fatra viv la? Men kot manman li pou li pa gen okenn. A pa m tande l ap di w fò gen fatra viv. Lè moun ap pale pou pale nan pawòl. Mesye m pa di l fatra viv, m di l savwa viv. Fatra viv. An fatra viv. Yo tou de pa t janm al lekòl, ann ale Ti Sofia. Konpè nou pa t konn a mesye de zèl. Mwen m t al lekòl wi mwen menm. Bann visye. Men papa n ap pale talè. Ti Sofia, piga w pran kot manman w non bann pete soti nan kay. Ey konpè. Chita non. Sa w konnen k pase la? Monchè, mwen Milouz, lè m te fenk al pran kay manman. Mi ale. Monchè, yon ti gwòg m te pot pou ou la. An, ou pot gwòg la mwen la? Woo! Pa ti goulgou non. Konpè. Bouchon an pèdi nan men m nan wout la wi. Manti. Si e pou m dyab la ye, i vole. Bon, pou m mete w pi klè, ban m di w. Ay! Woy, konpè! Sa rele bon man kou. Ba ban kou. Ba bon kou. An m kite w. Ok. Bon m mete w pi klè. E pandan m ap vin wè w, m t ap vin mande w konsèy. E pandan m ap vin mande w konsèy la, m wè wonm sa nan Kafou 3. Kafou 3 sa ki Dèlma 2? Dèlma 3. Dèlma 2 ki gen Kafou 3 wi konpè. M di w Dèlma 3. Ok. M pran l m di, m konnen w renmen gwòg wi, m pran l m pote l. Dèlma 3 bò Dadadou. Non, bò Dededou l ye. Bò Dededou. Ah, wè. M pran l m pote l pou ou. M kòm m konnen w renmen gwòg mwen anpil, a pa remèt mwen, ou mèt kenbe l wi. Kenbe l konpè. Lè dyab la ap manje w, l ap manje pou kò w. E ap manje. Mwen, bon, mwen gon konpè la ki rele Pè Mawoule. Depi m jwenn ak Pè Mawoule, dyab pa ka fè nou anyen. Ti fi a rele Ti Mafi. Men, m ansanm avè l wi, pè a. M ansanm avè l, m ansanm avè l. M pè mouri. Ou menm ki vote yi, w ap pale. Pè w ap bat mwen granmoun. Li ka gen prazon wi si w bwè, m ap bwè rès. Fè tèt nou fèt mal. Li ka gen prazon. Ban m. Nou menm Ayisyen nou renmen bay moun prazon. Li di m li pa gen mennaj. Ti Mafi, pa vre? Wi, li di m manman l jalou anpil. Pitit konpè Dewoule a, pa vre? Wi. Men, kisa m te ka fè? E m renmen l. M ap kidnape l sou paran l, wi. An! Ou nan bagay sa tou? M pa ladan l, men m renmen fi a. Ok. W ap kidnape? Wi. Enben, w a jwenn apè mawoule tande. Si w te bezwen fanm nan, ou t ap di konsa, w ap pale avè m. Ey, w ap ban m 100 pyas. Bon, e tripotay ou pral pale. W ap vin a ti kal manje, m ap ba ou, m ap ba ou, m ap ba ou kontwòl. M ap tou jere sa. W ap ban m 100 pyas. Oh oh. Ey, si w renmen ti, wey! Kòb! Si w renmen ti Sofia, m ap ba ou l wi. M renmen yon nèg ki gwo, m renmen pou ti Sofia. Ey! Ey! Si m bezwen kòb w ap ban mwen? Hein? Monchè, m bezwen achte yon vye bourik. Yon vye bourik la. M bezwen al travay nan jaden yo wi. W ap ban m ti Sofia? M renmen ti Sofia pou ou wi. Mwen m pa renmen ti fi, ti fi pa dewoule a. E m pa renmen. Ti Sofia m renmen. Wè sa m ap ba ou l. Ay kòmansman pou w ka ban m ti Sofia. Konbyen kòb ye? Ban m wè. Woy! Woy! 250! Woy! Ay 250 mil dola l ye wi. Woy! W ap jwenn pou achte kay, pou fè tout sa w gen bezwen. E, konbyen santim? A, m pa konn konbyen santim li ye. Wo! Antoulèka, ban m kontinye avè w. E, m aprann ke w ap joure madanm ou nan lari tou. Wè m te vin la, m fè yon ti joure madanm ou, m ap rele l, m ap mande l eskiz wi, avan m ale. Sa e 550 kòb, 50 dola ayisyen. Frè m, m ap pale avè w. M ap pale tou. 50 dola ayisyen, 550 kòb ki fè 250 goud, tande! 550 kòb fè 250 pyas. A pa gen moun nan anvi fè m ri. 550 kòb. Ey, 250 mil dola nan men yon granmoun, oke? Ok. Enben, mèsi wi konpè. Ti Sofya oubyen pitit? Ti Sofya m bezwen kounye a. E ban m kontinye pou ou. Ou wè m te kòmanse jwe. Ti Sofya! Talè. Ti Sofya! Poko pale, n a pale talè. Ti Sofya! Vin pale w. Men wi papa. Ou la, m rele w, ou pa m reponn. Chita kot konpè a non. Men, o, m t ap pale avèk manman m. Chita, chita kot konpè a, Ti Sofya. Chita, chita Ti Sofya. Ti Sofya, konpè a ap di w yon ti pawòl, tande. Ki pawòl la? M ap pipi, m ap pipi, tande. Ki pawòl la? Pale, de tout sa l di w, di wi. Ou di non, ou trape. O o. Ou renmen m? Poukisa la? O, bon manti. Wè a zanmi w lan m te ye, wè m met zanmi w lan atè, m ap pran w. Epi tou, m te gon pawòl, m te konn lè nou t ap pale a tou wi. Kisa w te tande? Si w konnen byen m al di manman m bagay sa, ou konnen m ap gen pwoblèm pou pa vin nan lakou a. Sa k fè sa? Sa k fè sa? Kounye a bay papa m kòb pou te ka pran m, e pa vre? Ba w kòb tou? Ba w kòb tou, sa m fè l? Manman m gen manman la, ou pa konn sa? Sa k te manman w lan? Sa k te manman m? M ka di w mesye sa frekan. Bon l ap pete senti anndan kay. L ap pete senti anndan kay. Men papa m la, kontinye pale a papa m, oke? Si w ta vle. Donk mesye a ban m kou. Ou bon wi. Hein? Bon konbinezon a ti fou la ap di m bon. Enben, konpè, m p ap twò rete. Non, si e konbinezon. Fò m fini pou m di w sa m ap di w la. Si e konbinezon, m bezwen yon bagay la, m te dwe kòmè a 20 dola tafya, m te voye vye, vye pitan m achte mwen. E tande sa m ap di w. Ok. Ou wè madanm ou, se madanm ou li ye. Ou pa gen devwa ap joure madanm ou nan lari pou moun konnen. Lè w gen pwoblèm a madanm ou, w ap tann lè w kouche a madanm ou pou w pale avè l. Nan lekòl yo di. Mwen pa lekòl m bezwen. Depi pa pale lekòl, èske lekòl yo di? Wi lekòl. Oh! Kijan? W ap tann lè w kouche ansanm a madanm ou pou w rele l. W ap rale ti Li pete nan, li pete soti nan kay mwen, li kouche avè l. Li gen dra pa l, m gen dra pa m wi konpè. Kijan m pral fè pale avè l? Wè ou fè tèt mwen ap grate m. Kouche nan kay, chita. W ap pale a madanm ou, w ap mande l. Non, m ka chita tou? Non, w ap kouche. Non, m pa kouche, chita. Pandan w ap rale ti las karo madanm ou, epi w ap pale avè l. Las, las ki konn nan kazino? Se ou k pral konnen. Ok. Pandan m ap jwe ti kazino, m ap pale avè l. Lè w gen kòb, ou sipoze pataje l a madanm ou, pa sere l. Konpè, se pa li 100 pyas. Non, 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 Se pa li 100 pyas. Menm 25 goud non, li pa ban m achte yon kwa. Poukisa lè w gen kòb ou sere l anba wòch avan w antre anndan kay la? Kou rèd ou kou rèd, nèg okay ou ye. E si m mouri konpè? Bon, ok, ban m di w yon ti pawòl. Ou bliye lakou a e lakou manman madanm ou mouri kite pou li? Lè w gen kòb fò w pataje l avè l, pa moutre l ou twò wè. Ok. Ou se bon zanmi m wi konpè. Wi, vre. Makomè Milouz! Li gen lè ap fè manje talè konpè. Antouka, m ap rive wè bèt yo anba a. Ou konnen m gon jaden dagou. Lòt semèn nan, m ak Ti Sofya, n ap pote yon ti pwovizyon pou ou, tande. Anben, pa gen pwoblèm. Ou mèt mennen l. W a pase wè nou nan jaden an. A kondisyon ou pa kite makomè Milouz konnen non. Men sa m ap fè. M ap ranje avè w. Milouz, si Milouz konn bagay sa a, y ap nan kont avè m wi. E, li pa, li konnen m gon ti bagay lakay mwen, m defo. Men sa w ap fè. Ou prale nan jaden an avè m, m ap ranje a Ti Sofya pou l pot ti dlo pou m nan jaden an, yon ti bokit sou tèt li. W ap pale avè l nan wout la, mwen m ap fè kòmsi m te al nan twalèt pou w ka pale, tande. Anben oke. Nou pral nan jaden an. Epi, w a konn sa w a degaje w. Pandan pitit pè Dewoule a, si w renmen l tou, piga w kite pè Dewoule konnen. Non, l p ap konnen. W a ban m yon ti kòb bay pè Dewoule, tande. Ankò, kaka. Ou wè k ap bay kòb la. W a ban m yon ti kòb bay pè Dewoule, tande. W ap sòt. W ap sòt. Pè a di m. W ap ban m kòb. W ap sòt. W ap ban mwen. Fò m ba Dewoule kòb. Lespri nèg la lwen wi. W ap sòt. E m renmen ti Sofia. E m pa vle makomè Milouz konnen. Lè w ban m kòb la bay pè Dewoule, w a konnen. W a sòt. Bon, jan makomè Milouz renmen pete anndan kay. W ap sòt. Menm yon ti labouyi blan. 250 pyas. Pè Ti Pengwen ba l fè, li met pat tomat ladan l. Konpè, lespri w lwen wi. An m la. M gen santi gon rèv ki di w ap sòt, w ap sòt, w a sòt, w a sòt. Anben antoulèka, m pa t vin pou m rete non. W ale? Wi, m te vin ba w ti kleren an avèk sa m te kite nan men w, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò. Enben, ok. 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 M a di pè Dewoule bagay yo. Non, oh! Pa di sa. Ey. Ah, ah, ok. Ti Sofia di m nan zòrèy. Ok. Enben, m fè ti kabicha. Paske m gen pou m al nan jaden an pita. M a mennen misye nan jaden an avèk ti Sofia. Ti Sofia ki konnen. Avè, avè, y a kite m fè anyen nan jaden. Papa! Hey! Ki moun? Oh, ti Sofia! Papa, m gen bezwen w anpil la. Ok. Papa, sa w t ap di avèk mesye sa la konsa? E konpè Braza? Wi, sa w t ap di avè l la? Konpè Braza gen machin wi ti Sofia. Poukisa w di m tout bagay sa yo? E sa w ap vann mwen avè l la? Vann? Vann? Ou di konsa, li di w konsa li renmen lòt ti e lòt demwazèl. Men vye mesye w konn ap pale ansanm avè l la. E kòmès ou ye? M ap vann ou. E pitan m ou ye wi. Bon l ba w kòb pou mwen. An konsa m p ap di manman m sa tande. Di Milou sa. M ap di manman m sa. Li vwayaje wi. Oh li vwayaje, sa m fè pou li l vwayaje? E li ki ap ede nou a vye jaden yo wi. M ap di manman m sa mwen menm, m ap di manman m sa. Antouka, m pale yon bagay avè l, lè w pral nan jaden an, pito w pa t pale avè l. Poukisa la? Bon mwen m pral, w pa t ap di manman m, m ap di manman m sa. M ap pran raso bourik la, m ap touye w a kout raso ti Sofya. M ap touye w tou papa. An w ap touye m ti Sofya? Non papa m p ap touye w non. M ale, m ap di papa m sa, m ap pral di manman m sa wi papa. Ti Sofya, men, e, men kòb sa m ba ou, sa se kòb mwen wi, kòb, kòb pa m, tande. Non, men sa te lè jou kòb ba ou la papa, m te wè. Ou te wè? Wi, m te chita dèyè kay la m t ap gade. Epi pran 50 pyas ladan. Pran 50 pyas ladan? Mwen t pran ladan. Ou te mèt ban mwen l papa, m ap di manman m sa kanmenm. Pran ladan, tande. Wi, m ap pran l wi, men m ap di manman m sa kanmenm. M ap di manman m, m ap di manman m sa. Pa di Milou sa anyen non ti Sofya. M ap di l sa papa, ou gen defo twòp. M gen defo? Men w pa wè manman w non ki ap mete sòs pwa a esans. K ap melanje esans nan sòs pwa. Sa o, ti sangwen. Hey, manman, m gon pawòl m ap di w la manman, m tèlman sezi sa, sa pa m sot fè m la. Sa l fè w la? Ou konn vye mesye ki te vin la talè a? Hey, pa m ap vann mwen avè l. M pa di w se yon visye nèg sa ye? Epi tou, mesye a di l renmen ti Mafi wi, kounye a e mwen menm poutèt mesye a gen lajan. Ti Mafi? Kounye a la, se kòb li ban mwen pou m te ka pa di w manman. E pa ti pitit pè Mawoule a? Kounye a la, ou konn sa l fè? Li ban m kòb pou m te ka pa di w sa. Mwen m di m ap di w sa kanmenm. Li di konsa pou m, li ban m kòb sa pou m al pran 50 pyas ladan l pou m pa di w sa. Mwen m di m ap di w sa. Ou konnen. Li di mesye a gen machin li vwayaje. Epi manman m pa di m m gen mennaj. Kite visye a m konnen. Ou wè sa? N ap sere l. Ou konn demen, jou dimanch fò w fè manje. Pou nou fè manje. E si y ap mande m kòb la? Di m sezi. Di non, di l pèdi. Pase li ka nèg la ka ba l kòb ankò. Epi tou gon lòt bagay ankò wi manman. Gon lòt bagay. Li di m konsa pou m fè espre m al nan jaden an pou l fè m pale a mesye a. L ap ba w kòb ankò. Ou prale m pral swiv ou. L ap ba w kòb ankò. Di l wi epi w ap ban m kòb la epi n ap fè l kite sa. Granmoun visye sa. Papa m gen defo anpil wi. Anpil. M p ap pale ansanm avè l ankò. M te sot ba l konsèy talè l pa t tande m. Chak m di l sa vre avè m li di m fatra viv. M ap kite l. E pou sa m di w, renmen yon moun ki pou pa fè fanmi an wont. Men papa m gen defo anpil wi. Pou papa w. Papa m ap vann mwen pou lajan. Kounye a pa manke kay ougan pou l vann mwen, ou pa wè sa? Ann ale pita m, ann ale.